mesye. Bagay ki rele manti a, mesye, m pa janm ba li non, mesye. Se jou yon nèg bay manti devan m, mesye, m ap kase figi nèg sa anpil wi. M pa renmen, m pa renmen yon nèg k ap bay manti non menn. Bon yon nèg k ap bay manti, m tete m maltrete. Konbyen de tan ou di sa menn? Gon nèg nan bay manti baz, li genyen zam sou mwen, mwen ale zam pou tire misye. Mwen fin tire misye. Mwen pale de pou lage sou misye. Pou tire misye. Se pa de ka baz, paske ou pa gen dwa pou ap bay moun manti baz. Monchè, manti a pa gen plas. N ap plen misye a bal wi. N ap plen misye a bal. Wi mesye, m p ap bay manti. Lè yon nèg ta rele mwen, ban m manti mwen, m ap tchwe l. Ay manti a, manti a pa sipoze fèt nan figi moun. N ap kase figi nèg la menm. N ap kase figi l. Menm blag. Mwen fè m bay sa mesye, m p ap ba w manti, m ap bat li anpil. Masisi k bay manti wi. Telefòn ou ap sone wi. Yo mafya. Ap gen anba. Pa banm nan do men, pa banm nan baz men. E vre ki zen ye la? Mwen èske w pa banm zen an menn, bon m baw zen anplis menn. Pa kole yo frè men. Lòt jou menm m pral Pòtoprens menn. Gade, mwen m pral Pòtoprens m kraze a nèg Kanaran yo frè. Nèg Kanaran frè m yo koupe 2 pye m baz, yo koupe ponyèt mwen sou machin nan m al lakay mwen baz. Non monchè, pa gen bagay. Ki bò kote m monchè? Ou konnen si nèg sa yo bò kote m menm pa ka pale. Manman! Non pa gen bagay sa monchè. Ou konnen ap siveye moun ki pou bay manti pou yo pa tounen nan peyi sa menm. Pa gen bagay sa monchè. Apre sa menm, gen yon bagay menm. An men ou menm nèg yo te bloke w tou menn. Ah nèg yo pran machin mwen menn, nèg yo fè m al lakay mwen a pye menn. Ou konnen kòm rive frè mwen anba machin mwen. Wi menn. Ah men pa gen cho non menn, n ap pale menn. Dakò. Li pa manti w bay? Cheri, pa tire non.